Mesaj la pou tout fanm ayisyèn k ap mache kouche anba dominiken. Nou wè ki eta yon fanm dominikèn mete yon ayisyèn. Yon nèg vin sot Ayiti frè m, li gen foli blan. Depi yo wè blan, tout blan yo rich pou yo. Yo pa t konn wè blan. Yo pale l li pa tande non se blan l wè, ay blan l ta kouche. Tout nèg k ap koze avè l non se blan l bezwen. Epi dominiken an gen madanm, madanm dominiken ap travay avèk dòmi. Dominiken fin ba li pawòl li koupe l, se yon vye ayisyèn ou te ye, sa pi l te fò w. Y ap kite nasyon l pou ou? Oh oh, misye pa ret sou li. On lè pandan misye lakay li, manzè al rele l, gade. Madanm dominiken sa a desann avèk tout fanmi l, gade. Yo te gitan ba l nouvèl la. Li yo tèlman bat fi a, yo pa touye l bon Bondye. Nan tout moman difikilte sa ou wè la a wi. On fanm ay fè gwòsè aksyon sa a wi. E touye pou l te touye l. Antouka, pataje l fanm ayisyèn k ap pran gason dominiken yo men rezilta yo. Fanm nan di wouch gat sa mari m al pran. Pandansetan manzè pi anfòm ke madanm.